Hello la famille, sa se kòman ou kapab aplike pou UPS. Ok, si w bezwen travay nan UPS, men ki jan w ka aplike. Ou prale sou Google, w ap ekri UPS, senp kòm bonjou. Sa se pati 1 an. Ok, ou prale sou UPS, w ap ekri, e sou Google w ap ekri UPS. Vwala. Epi l ap ba w paj konsa, w ap verifye sou sa m klike a, w ap fè menm bagay lan. W ap klike sou li. Ok. An nou swiv guys, pa bliye abòne, pataje e paj lan. Epi m ap lage sa sou YouTube lan tou. Full video ap sou YouTube lan. Ok, vwala guys. Nou wè la, la m t ap grandi paj la pou nou kapab byen wè sa m ap fè a. Ok, nou wè la yo mande zip code oubyen city kote w rete a. Ann mete zip code lan. M te mete 46235 ki se Indianapolis. Yo tou pwopoze m Indianapolis la anba, epi m klike sou li. Kounye a, yo pral di mwen ki job, konbyen job ki genyen ki available. Gen 9 job ki available. Kounye a m pral gade èske nan job sa yo, èske gen ladan yo m kapab fè. Ok, vwala guys. Kontinye pataje paj lan, kontinye abòne. Ok, sa se pati 1 an. Donk full video ap sou YouTube Blanc-Sico 509 la. Pa bliye abòne avèk tout paj mwen yo. Blanc-Sico 509, Blanc-Sico, ok, sa se TikTok la, epi Blanc-Sico 509 se YouTube la. Ok guys, pase banm love la. Pase banm love la sou YouTube. Pataje, mete sa nan favori tou, w ap gen bezwen l. Ok? W ap gen bezwen l.